Come and attend this 40-day fast and receive your miracles from June 23rd through August 2nd. Doors open at 6 p.m. and will continue nightly at North Miami Senior High Auditorium. We are closing the fast with a powerful and dynamic 4-day conference with special guest speakers, Pastor Danny Daniel, Pastor Gregory Toussaint, and Prophet Ryan Carr. Make your way to the BankUnited Center, 7 p.m. Miracles await, and yours starts at this 40-day fast. Conquer your giants today with Tabernacle of Glory. Mwen te soufri pa mal de maladi, donk c'est un peu intime, hein, donc selon, je devrais être opérée en fait. Je devrais être opérée et j'avais pris le rendez-vous avec le chirurgien pour me faire opérer, tout était en place. Et puis, à la dernière minute, le Seigneur ban mwen yon conviction pou mwen pa t opere. Et puis, bon, ben, ça a fait un grand bruit, hein, tu sais, c'est pas évident. Fò w pran randevou depi 2, 3 mwa, à la dernière minute ou anile randevou a. Donc, la chirurgienne, elle m'a vraiment saquée, quoi. Li vrèman, dans un sens, mete m vrèman pale ban mwen di, ça ne se fait pas, vous croyez être le centre du monde, kòman fè w fè yon bon randevou pou. Et puis j'étais comme ça en train de lui regarder, je peux pas lui dire j'ai une conviction de ne pas me faire opérer. Donc ça a été vraiment dur parce que pou li menm, je suis irresponsable, il s'agit de ma santé, que je prends à la légère, et cetera. Men vrèman, li menm fè yon kourye bay jeneralis la, doktè, medsen jeneral mwen, medsen de famille, m panse yo rele l bò isit la. Donk, pou eksplike, anvoye yon gran kourye pou dire que je prenais pas soin de ma santé, et cetera, et cetera. Mais tout un truc. Et puis bon, mais moi j'avais ma conviction, donc qu'est-ce que je pouvais dire? Je pouvais rien dire là-dessus parce que bon, ces gens-là, ils croient pas. Donc, et finalement, mwen kwè vrèman l'année dernière, pou m jwenn, m te jwenn yon rezilta, et ça pas remonté à 2 mois, m te gen yon randevou jinekolojik, epi le Seigneur, mwen te gen des problèmes au niveau de mes endomètres, m te gen pwoblèm d'endomètre, m te gen pwoblèm kyste. Et lorsqu'ils ont regardé, le médecin m'a dit, enfin, la personne qui m'a ausculté, ils n'ont rien vu. Ils n'ont rien vu. Yo tout senpleman di m, yo mete yon gran pwen d'entèwogasyon, kyste, epi yo pa menm pale m de afè pawòl pwoblèm andomèt. Donk, Bondye kapab, Bondye kapab. Paske lè yo te wè m nan, yo te di m, ou gen des milliers de kystes. Donk, des milliers de kystes, yo di, men d'où est-ce que ça vient? Yo pa konnen. Donk, des problèmes ki te vrèman, Bondye, vrèman, Bondye, mèsi Senyè, li delivre m de cela, wi. Alò, mwen soti dirèkteman de Paris. Alò, de Paris, mwen fè Montréal, paske bon, fò m te rete yon 2 ou 3 jou avèk fanmi mwen. Mwen ale Delaware. Donk, mwen rete 2, 3 jou avèk manman m. Aprè, mwen monte New York, de New York, mwen pran yon Greyhound bus ki depoze mwen Miami. Donk, mwen fè 2 jou, pratikman 2 jou an wout. Vwala. Se dezyèm 40 jou. Lane dènyè, mwen te la, epi kòm mwen te vrèman beni. Donk, pou moun k ap gade m yo, moun ki te la lane dènyè la, anfèt, se pa menm moun nan, kwa. Paske Bondye fè yon travay ekstraòdinè nan vi mwen. Donk, e mwen apresye sela. E non sèlman enteryèman m te brize, mwen panse plis mal mwen te, pèn mwen te enteryè. Malgre m te gen d'autres types de maladies, men plis pèn mwen te enteryè. Epi Bondye vini, li fè yon travay, yon restorasyon enteryè pou mwen, ke m panse ki mennen d'autres restaurations. Donk, e li geri m osi fizikman. Men Bondye te vle m la. Mwen jwenn vrèman pa mal de difikilte pou mwen pa t vini, pou m pa t vini, kwa. Serait-ce menm premye jou pou m t al pran bis la, c'était pas bon. C'était vraiment, waw. Ouais, se te yon jounen trè dur pou mwen, trè dur. M fè yon jounen m ap kouri avèk Manhattan avèk 2 sak an men. Donk, c'était pas évident, ouais. Men ou vini. Mwen m vini kanmenm, mwen, Bondye. Ouais. Donk, lane dènyè, ou tèlman beni ke ou di, ane sa fò m vini kanmenm. Ane sa fò m la, fò m la. Ouais. Donk, w ap rete avè nou pou tout 40 jou la, oubyen? Se sa mwen, vrèman, dezi kè mwen, lè m gade, franchman, sa k ap pase, epi mwen wè nan fen pwogram nan, nan gen Phil Driscoll, se youn de chantè prefere m, di Phil Driscoll ap la, donk, non sèlman m konnen ap gon benediksyon, men mwen panse pa rapò a moun nou envite yo, Gen de moun espesyal ki chè osi pou mwen. Serait-ce Benny Hinn, Phil Driscoll, waw, se mwen kwè par la foi ke Bondye fè on travay pou mwen, paske mwen panse ke lavi kretyèn pa ka fonksyone san on fòm de renonsman, e renonsman se pa, mwen panse se pa sèlman 40 jou a, men se on renonsman kotidyen pou l ye, se chak jou. Donk pou nou renonse fas a dè sitiyasyon, a dè difikilte, pou nou refize, pou nou di non, pou nou kapab eksele an Jezi. E mwen kwè aprè 40 jou de jèn nan, Bondye, tout moun ki aksepte ke Bondye fè yon travay nan lavi w pa rapò a se tip de défaut ou des choses qu'on aurait pu avoir dans sa vie, si on accepte vraiment que le Seigneur puisse faire un travail de dépouillement, je crois qu'automatiquement on sera amené à être élevé à un autre niveau avec le Seigneur. Parce que je crois à un esprit au dépouillement, lorsqu'on se dépouille pour Dieu, le Seigneur nous emmène à un autre endroit, à un autre niveau. Mwen panse jeyan patikilye, mwen, se pa yon sèl, se vrèman pa yon sèl. Donk, lespri de la colère, ke Bondye fè yon gran travay nan lavi m, mwen kapab wè l jodi a. On vrèman yon travay nan lavi m o nivo de la colère, mwen panse, men se de mieux en mieux, se kòm la parole le dit, se de gloire en gloire nou kapab ale. Donk, mwen gen dot, e lespri sitou, lespri de la pauvreté, jeyan sa ke nou wè jodi a. Donk, mwen panse tout sa k te di, tout pwen ki te soulve yo, se te de pwen esansyèl e pou ede nou pran viktwa sa yo. E la peur, la peur, peur de l'inconnu, peur du lendemain, peur de la vieillesse, tout sa k te kapab akonpaye la peur, franchman, espri sa se yon espri, waw. Donk, mwen panse ke Bondye travay osi nan lavi m. Ben, pou moun k ap gade m, k ap tande m, mwen tande yon bagay jodi a nan kòmansman kilt la ki vrèman beni m. Le pasteur a dit, il est vrai, on est venu chercher, d'accord? On peut pas dire que, il faut être franc, on peut pas dire on est venu, on n'est pas venu chercher quelque chose, on est venu chercher. Mais je pense qu'à derrière tout ce que le Seigneur pourrait faire, au travers de tout ce qu'il pourrait faire, c'est notre cœur qu'il cherche en premier. Donk, pou nou jwenn, fò nou bay. E m panse, premye bagay la, fò nou bay nou tout antye. Ann nou eseye, ke sa swa par la louange ou par la prédication, donk, livre nou vrèman pou nou kapab resevwa. Paske lè nou bay, nou vide, Bondye ranpli. This summer, miracles await. Join Pastor Benny Hinn, Pastor Gregory Toussaint, and Prophet Brian Khan at this powerful and dynamic 4-day conference, Conquering the Giants, July 30th to August 2nd. Admission is free, but ticket needed at the Bank United Center, 7 p.m. Register and get your tickets by logging on www.shekinah.fm or call 786-505-1580. Conquering the Giants.